Salut tout moun, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Ok, jodi an nou vin pale de yon bagay ki trè enpòtan ki se lanmou. Lanmou, sa lanmou ye? Anpil nou, anpil nan nou konn sa lanmou ye deja. Pa menm bezwen mande m sa w santi. Sa w konn fè a tou. Ok, jodi an nou vin pale de lanmou. Lanmou se sa w santi or sa w resanti pou pwochen an, pou zanmi w, pou mari w, pou pitit ou, pou antouraj ou, pou manman w, pou papa w. Li ta dwe pou tout moun an jeneral. Men malerezman, le pli souvan, bagay yo pa konsa. E lè w di w gen lanmou pou yon moun, lè w di ke lanmou ki nan ou menm nan, ò li manifeste pou yon moun, oubyen se lanmou, se lanmou, se lanmou, e fòk ou ka poze akt ki pou pwouve vrèman ke ou gen lanmou pou moun sa. Fòk ou ka poze akt vrèman ki montre ke lanmou ke ou santi pou moun nan, ou vle fè l resipwosite an. Ou pa rapò a aksyon w yo, pa rapò a jan ke w ap fonksyone ansanm avè l, li pral montre vrèman ke ou gen lanmou pou li. Paske lè ou gen lanmou pou yon moun, ou p ap fè l soufri, ou p ap fè l nenpòt bagay, oubyen ou p ap di l nenpòt bagay. E gen bagay w ap evite di l ou w ap evite fè l paske w konnen si l fè l, si w di l, e ki enpak l ap fè sou li, kòman l ap santi l, kòman sa ap ye, kòman sa p ap ye, kòman sa bagay. E paske lanmou sipòte tou, ou konprann sa m di w, anpil bagay ki pou fèt, fòk gen lanmou. E se lanmou k ap pèmèt anpil, anpil bagay reyalize. Si pa gen lanmou, swa l te nan yon fwaye, swa li te nan yon sal de klas, swa li te nan mache an, nan antouraj lan, e si pa gen lanmou, ap toujou gen hing hang, ap toujou gen chire pit, ap toujou gen pye k ap tire, ap toujou gen yon seri de bagay k ap fèt, e san, kòman m te ka di sa? San panse a ki konsekans ke l ka pote an retou. Men lè gen lanmou, gen de bagay ke ou p ap janm rive fè paske ou konnen fòk ou pwoteje lanmou sa ke ou gen pou moun nan, paske ou gentan konnen si ou fè l sa, e doulè sa l pral santi a l ap fè enpak sou ou. Ok, l ap fè enpak sou ou. Toujou fè efò pou nou pwoteje lanmou nou. Mwen renmen nou anpil, e se zanmi nou, se sè nou, Renut ki te pote ti bout videyo sa pou nou. Rete tann yon lòt ti videyo ankò.